Hey guys, quick video, quick, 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 quick. Ide a pase nan tèt mwen, m si tèlman renmen l, m di ban m fè yon ti video pou nou. Ou wè sa a? Sa a se Johnson. Ou wè sa a? Sa a se ou. Ou wè sa a? Sa a se Obama. Ou wè mesye sa a? Sa a se mesye Donald Trump. Ou wè sa a? Sa a se Ti Foure Plaisance du Sud. Sa a se Merline Okap. Sa a se Paulette Jacmel. Sa a se Jeannette nan Miami. Ou wè sa a? Sa a se yon moun. Youn nan bagay ke m vle w konprann, tout moun se moun. Tout moun pipi, tout moun poupou, tout moun fatige menm jan avè w. Sepandan, gen yon seri de moun nan kominote nou, nan sosyete nou yo, ke nou bay plis respè ke yon lòt. Men, se pa skelèt la non, nou bay respè a, lè n ap bay respè a. Se solobodjo nou mete sou moun nan. Pa egzanp, w ap gade pou wè Johnson Napoléon, li se prezidan yon kolèj, li sou Facebook l ap pale avèk ou, lè w ap ekri l, ou di l Mesye Johnson. Ou wè li? Dèfwa menm ou menm ou fin ekri lèt la ou jis tape Johnson epi ou di wou! Something nan ou fò wi. Epi ou retounen ou peze backspace backspace epi ou mete Mesye Johnson. Se pa skelèt la non. Se sa yo. Prezidan inivèsite, prezidan kolèj, mesye k atikile byen sou Facebook la, se li ou di. Pa egzanp, Jovenel Moïse, lè misye t ap vann bannann oubyen lè l t ap vann pyès machin Pòdepè, tout nèg te ka jwenn li, Ey Jo! Ey Ti Jo! Kounyela a, w ap tande yo di, Son Excellence Mesye Jovenel, SEM. Jovenel toujou gen eskelèt la. Sepandan, se Solobodjo yo met sou Jovenel la. Li soti nan afè mesye, pa egzanp, lè l te nan chambre de commerce, w ap wè yo te rele l mesye, ou wè li? Mesye. Kounyela a, li pran pi gwo wòl, yo mete l, yo rele li Son Excellence. Se sa a ke l ye. Chak Solobodjo w genyen, pa egzanp, le Pape, gen plis Solobodjo sou li. So w ap wè lè Jovenel rive, li bese tèt li pou l salye le Pape. Madan Jovenel pa fouti prezante l devan madan mesye le Pape pou l pa kouvri tèt li. So poukisa m ap di w tout bagay sa yo? M pran 3 minit pou m di w tout bagay sa yo. Understand respè ou genyen an a 99 pousan se pa pou moun nan la pèsòn menm ke w genyen l, ou genyen l pou pozisyon ke l ye yo. So si jamè ou se you nèg ki nan yon pozisyon oubyen ou se yon fanm ki nan yon pozisyon, m vle w konprann ke pozisyon sa a se li k fè w ap gennin sann patwòl sa a w ap kondi a. Se li k fè w gen 5, 6 sekirite gad la. Fwa dènyè a m wè yon senatè ki, m wè yon wo grade Dayiti ki pral lakay li Tomasen bòdè, m sezi. 6 machin plen moun dèyè nèg la pou l mennen l lakay li. M garanti w, jounen lè yo ta voye yon ti BBM pou li oubyen yon ti WhatsApp mesaj yo di l pa gen djòb la ankò, 2 jou sa w wè misye ap soti pou kont li nan lari a tankou yon grenn bannann degrennen pou kont li. So, ou menm jenn gason, ou menm jenn fi, m ap ankouraje w pou chache solobodjo sa yo dans le respect paske se sa k fè yo rele w mesye, madam, son excellence, son éminence, whatever sa w jwenn nan monsieur le président Obama, monsieur le président Donald Trump. Oubyen Cardinal Chibly, m renmen non misye amò. So, Solobodjo a. Men ou menm tout nan opozisyon, èske ou ka rann mwen yon sèvis? Èske ou ka rann mwen yon sèvis pou w pa fè moun abi? Èske ou ka rann mwen yon sèvis pou w respekte pozisyon sa a ke kouraj ou travay ede w rive ladan oubyen kontak ou koneksyon w lan? Paske gen yon mesye nan mitan sa yo ki rele mesye maladi. Oubyen gen yon lòt madam ki rele madam revokasyon. Gen yon lòt pi gwo madam an Ayiti k rele Madam Revolt, depite, senatè, ki ka rive. Epi w ap poukont ou. Solobodjo sa yo p ap sou ou ankò pou y ap rele w depite, senatè. Paske aprè tou, se pa ou menm eskelèt ki gen 4 ti bagay avèk yon ti won nan tèt la ke yo respekte. Se solobodjo sa yo ki sou ou yo. That's why m te vle fè w wè jodi a. Ou menm k ap chache solobodjo a, m ankouraje w chache l paske se lè sa yo ka rele w mesye, madam. Ou menm ki genyen l deja, m ankouraje w pa fè abi avèk li paske li ekstrèmman di lè w retounen pou yon senp eskelèt ankò. Ciao ciao I love you Mwah!